Alo tout moun, mwen espere nou anfòm, byenvini nan nouvo videyo sa. Nan videyo jodi an, mwen pral montre nou kòman èske mwen filme avèk kòman mwen edite videyo m yo. M ap montre nou kòman mwen fè setup mwen pou m filme, epi m ap montre nou kisa m itilize pou m edite videyo yo. So, si videyo sa enterese w, pa bliye like, kòmante, pataje, epi abone avèk chanèl lan si w poko abone. So, n ap pase avèk kòman mwen fè setup mwen pou m filme, kisa mwen itilize pou m filme, etc. Donk, let's go. Pou m filme videyo, mwen itilize 3 limyè, yon kamera, 4 trepye, yon chèz, yon ti kapèt. Premye limyè mwen itilize a, ki se limyè sa, m panse n ap wè l sou ekran, ban m avanse pou m ka mete l pou nou. Se yon limyè 18 pous ke mwen te achte nan Amazon. M te achte li, m kwè, 90 dola, yon bagay konsa. M achte li trè lontan, jiska prezan li fenk kare ban m travay. M panse m te achte l ansanm avèk kamera a. Ok, m te achte l ansanm avèk kamera, m te tou achte yo. Donk, se yon bon limyè li ye, 18 pous, m kwè e pi gwo dimansyon an ke li ye, se yon ring light. Yo te ban mwen plizyè difizè, se sa yo, yo te ban mwen 4 pou koulè sa, epi 4 koulè sa. Nou wè lè m retire li jan li ye, li yon ti jan brit. Donk yo te ban m 4 nan chak difizè yo. Mwen prefere mete 2 nan chak nan ring light la pou l ka ban m yon limyè ki plizoumwen soft, ok. Ring light la se yon bon envestisman li ye. Si n ap kòmanse YouTube, nou ka just gen yon sèl e selon kote n ye an, l ap ban nou bon rezilta, ok. Donk li pa obligatwa pou gen plizyè ladan l. Donk, vwala pou sa. Yo te ban mwen li avèk tout trepye l, jan m di nou an, e tout sa k gen pou vin avè l. Ok. Dezyèmman, mwen itilize yon lòt limyè ki se yon ring light 18 pous li ye tou, men li pa siperyè menm jan avèk ring light sa, ok. Sa mwen te achte li nan men moun mwen ki Sendomeng. Donk li t ap vann yo, m te achte l nan men l, m te achte l, m kwè 60 dola ameriken oubyen 80 dola ameriken. M pa sonje non. Èske l te 100 dola? M kwè, èske l pa t 100 dola? M kwè l te, non, m pa kwè l te 100 dola. Ant 80 oubyen 60 dola. M pa sonje pri an egzakteman. Ya, li pa yon bon, bon, bon kalite limyè non. Paske li te gate, se papa m ki ranje l pou mwen. Donk la, m ap pran, l ap pran kou toujou. Menm chajè lan, n ap gade la, se mwen menm ki te mete yon, mwen mete yon mastik ladan l pou l ka rete paske l te gentan kòmanse, li te gentan prèske kase, fil lan te gentan parèt, eksetera. Donk li pa yon move limyè, men li pa yon bon kalite menm jan ak ring light sa. Ring light sa se 100% bon bagay, ok. Donk sa se dominiken ki sanble fè l, donk n ap konprann ke li pa vrèman bon kalite. Men, jiska prezan, m kwè li ban m yon bon, oh, li gen anpil tan la, wi. Li vrèman gen anpil tan la. M pa sonje, men li gen anpil tan la. Si m sonje, m ap mete l sou ekran pou nou, men li gen yon bon ti tan la. Donk, li se yon bon limyè, li fè travay li, e li ban m bon ekleraj, e li tou, limyè sa li soft pa rapò avèk sa, kòmsi li soft, li tou, li byen difize pa rapò ansanm avèk sa ki yon ti jan pi brit, ok? E li vin avèk, li te tou vin avèk trepye l, li tou vin avèk remote li, li vin avèk plizyè, plizyè kòmsi sa yo, ban m montre w, paske yo pa sou men la, m ap montre nou. Li vin avèk plizyè tankou sa yo pou te ka mete l, telefòn ou, t ap ka mete 3 telefòn ladan l. Li pa mal, li pa mal, li mache a remote, li vrèman pa mal, ok. Answit, gen yon lòt limyè ki la, ki nivo manton m la. Se yon ti limyè ke mwen te fè yon kolaborasyon ansanm avèk yon konpani. Mwen te post videyo sa sou YouTube pou nou. Si m jwenn li, m ap mete l sou ekran pou nou. Li se yon trè trè bon limyè. Li pi piti, li vini, guys, se yon bon limyè, se yon bon envestisman ke li ye. Ok, se yon bon envestisman ke li ye. E menm jan ansanm avèk sa, li soft. Lè w itilize l, limyè lan pa brit. Donk, yeah, se yon bon envestisman ke li ye, li tou vini avèk trepye l. M kwè li te mwens ke 50 dola, si m pa twonpe m. M kwè li te mwens ke 50 dola. M ap mete videyo an la pou nou, nou ka al gade l. Donk, li te yon bon envestisman ke li ye e li pèmèt ke pa gen twòp onb lam yo lè m ap filme, kòmsi pou wè onb lam yo. Donk, li vrèman bon. Mwen itilize l pou m fè TikTok. Good. Answit, kamera ke m ap filme a, se yon kamera Canon G7 Mark II. Mwen te achte li sou Amazon. E mwen te achte li, m kwè l te vini m 600 dola. M kwè sa, paske yo te voye avèk tout bagay li. Yo te voye l avèk tout, tout, tout bagay li. Plis, m kwè yo te ban m 2 ou, yo ban m 3 trepye. Yo ban m yon gwo, yon ti mwayèn avèk yon ti piti zwit. Yo ban m valiz li, yo ban m 2 batri, chajè, yo ban m bagay pou m netwaye l, yo ban m kab HDMI. Yo ban m vrèman tout, tout, tout bagay ansanm avèk kamera. M te achte l konplè. E se yon trè, trè bon envestisman jiska prezan. E mwen wè gen anpil YouTuber ki ap itilize li tou. Si w gen yon bidjè pou al achte yon kamera, m vrèman konseye w Canon G7 lan. Se yon ti kamera trè diskrè li ye lè w ap vlog. Li pa lou, se kòmsi yon ti telefòn ou gen nan men w. Li touch, li bay bon, like li bon timoun. Li vrèman vrèman bon. Mwen konseye nou li, Canon G7 Mark II. M kwè gen Mark III ki sòti. Franchman, j'adore. M vrèman renmen l. Li senp, li fasil a itilize, li touch. Ou ka fè foto sou li, ou ka vlog. Se yon bon ti kamera li ye timoun. Yon bon ti kamera. Sa k fè tèt mwen pa twò cho pou m chanje kamera. Ou di m w ap fè ti chanèl YouTube ou gon ti imaj konsa, ou ka ogmante luminosité w, tu vois. Ogmante nou wè. Ou wè jan w ogmante luminosité a, ou ka desann li tou. Tu vois? Donk, vrèman se yon bon envestisman li ye mwen menm. M konseye, m rekòmande nou li. Donk, m ap montre nou jan mwen enstale tout bagay. Men sinon pou filme, se sa yo ke mwen itilize pou m filme. Ok, m ap montre nou kòman mwen enstale tout bagay pou nou kontinye videyo a. Ok, donk pou m filme, sa se sa nou toujou wè dèyè do m yo, ok. Sa se background mwen. Se yon bann foto ke mwen fè sòti, m fè Look Decor te fè pou mwen. Mwen sòti yo. Ok. Epi chèz mwen, sa yon chèz frè m nan te fè m kado. Epi mwen mete ti kapèt sa, ke Lisa te fè m kado, m mete l sou li. Lè li nan, lè m ap filme li bay yon vrèman yon bèl background. M gon plug la, epi m gon plug ki ale la konsa. Mwen itilize tou lè de. Ok, donk sa se la m chita. Jan chèz mwen pozisyone se konsa m chita. La jan li ye a la. Donk, premye limyè la m jis mete l konsa, yon fason pou li ka bat sou bò figi m. Ok, m mete l an oblik. Ok, dezyèm limyè la m mete li bò kote m. Se kòmsi m nan mitan, epi gen de limyè ki bay youn, youn bay chak bò vizaj mwen. Ok. Twazyèm limyè la, ti piti an, li anba konsa, li vin bay kòmsi m ta di w anba manton m. Epi, lòt trepye sa, se trepye sa k pral gen kamera. Ok, epi vwala. Si toutfwa m santi gen youn ki manke rive sou mwen, m just aranje l. Si toutfwa m santi gen yon koulè ki twò cho, m gen dwa, kòm m gen dwa diminye sa, si toutfwa m santi m bezwen l. Men la, pou mwen menm sa va. Si toutfwa m santi sa, li merite sou ton pi frèt, m ranje l. Si toutfwa m santi chalè lan bon. And that's it! Se tou senpleman sa ke m fè pou m chita filme. Apre sa m chita, m ka chita la, m ka fè plizyè è de tan. Sa depan si pa egzanp pa jou m ap filme plizyè videyo, m ka fè 6 a 8 è de tan. Plis ke sa menm. Sa depan de tip de videyo m ap filme an. E yeah, m gen dwa chita la depi 1 è, minwi, m still la toujou. Sa vle di nou ka wè 10 è de tan, 11 è de tan san pwoblèm. Donk, vwala, sa se pou setup filme an. E pou m edite, mwen gen 2 laptop. Mwen gen yon Mac avèk yon Dell. Dell lan, li gen Filmora 9 sou li. Filmora 9 lan, se li mwen konn itilize pou mwen edite. Se yon aplikasyon ki gratis li ye, li peyan. Lè se Mac lan mwen itilize, se sou iMovie. Diferans mwen wè nan tou lè de, se ke lè m itilize Dell lan pou m edite, videyo an pi lou. Videyo an vrèman lou. Kòmsi videyo a gen dwa 15 jiga, 16 jiga. Donk, li pran plis tan pou l upload. Lè se Mac lan m itilize, videyo an plis lejè. Videyo an pi lejè, men m pran plis tan pou m edite sou Mac lan ke Dell lan, paske Mac lan, m gen pwoblèm paske fòk se prese, ou toujou ap prese pou seleksyone. Alòske Dell lan, depi ou just tape dwèt ou, li seleksyone. Ou konprann? Donk sa yon ti jan enèvan. Epi tou, pafwa Mac la konn yon ti jan lan. Pafwa m gen dwa ap edite yon bagay epi li lan. Sou Filmora 9 lan, m santi m jwenn plis varyete bagay e m fè yo pi fasil. Se kòmsi w ap itilize yon telefòn Android, w ap itilize yon telefòn iPhone. Android la ap toujou pi fasil, l ap toujou, w ap ka toujou fè plis bagay ladan l ke iPhone nan ki yon ti jan pi difisil. Donk se vrèman ti diferans sa yo ki genyen. Men apre sa, sinon se la menm choz. Donk m ap montre nou kòman mwen edite, epi dja. Ok timoun, fason mwen edite, mwen itilize Filmora 9, jan m di nou an. Klike sou li, ou ouvè aplikasyon an, se konsa l ap prezante. Li vrèman fasil pou itilize, ok. Donk ou seleksyone videyo ke w pral edite an, ki deja sou laptop ou an, oubyen m pa konnen sou Jump, sou kat memwa, whatever. Whatever kote li ye. Donk, ou seleksyone l, epi sa w fè, ou aranje videyo yo. Pa egzanp, pati ki pou avan, sa k swiv li, eksetera. Donk, se premye travay lan sa. aranje yo epi depoze yo nan barre de tâches lan, kote ke ou wè ti flèch wouj lan ap pase a, ok. Donk, ou fè sa pou tout videyo yo, ok. Answit, sa ou gen pou fè, anfèt, sa mwen menm mwen fè, se pa sa ou gen pou fè. Mwen menm sa m fè, mwen souvan kòmsi koupe videyo yo. Se sa ki pi gwo travay ke mwen fè nan videyo m yo. Se toujou koupe pati ki genyen tan mò yo, koupe yo, koupe kote pa egzanp mwen reflechi a yon lòt bagay, koupe kote ke m bliye sa m t ap di a, koupe kote ke mwen di yon bagay ke m pa t dwe di. Donk, se pi gwo travay lan sa ke mwen fè nan videyo a. Donk, mwen fè sa pou tout, tout, tout videyo an nèt, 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 ok. Jan n ap gade li nan ekran, flèch wouj lan tou genyen ti logo sizo a. Ok, donk mwen jis klike sou li, epi apre sa mwen klike sou ti logo poubèl la pou m ka efase pati ke mwen sot koupe a, pati ki pa bon an. Ok, apre sa mwen repase sou videyo a pou m gade l, pou m wè kijan l sòti. Èske pa egzanp mo yo byen sòti, èske mo yo pa sòti manke moso. Ou konprann? Donk mwen fè sa pou tout entegralite videyo an nèt. Jan n ap gade nan pati sa la, nou wè, se pati kote son an, nou wè, kote m ap antoure la pou nou an. Son an ba, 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 sa vle di m pa t di anyen nan pati sa, pa gen son, mwen delete li. Tou senpleman. Donk, n ap kontinye. Answit, ou ka ajoute tèks, n ap wè logo tèks lan ki anwo a goch. Ou ka ajoute kalite tèks ou vle, si w pa renmen police lan, ou ka chanje l, ou ka ajoute kantite tèks ou vle, etc. Ok? Mo ke w ap ekri an, ou ka ajoute l nenpòt kote sou ekran, il suffit de cliquer sur le texte epi move li avèk souri an kote ke w vle mete l sou ekran. Jan n ap gade ke mwen fè la. Ok? What else? Lè m fin fè tout sa, mwen ajoute mizik. Lè m fin koupe tout videyo a, m rekadre l si nesesè, mwen jis ajoute yon son nan background nan. Sa vle di menm si, pa egzanp, m ap di yon tenten, bagay sa yo, men omwen son an ap agreyab a lorèy, ok? Donk si nou pa konprann sa, nou ka jis ale sou YouTube, tape comment éditer sur Filmora, n ap jwenn tutoriel ki pi byen detaye ke sa. Donk la mwen jis ajoute tranzisyon epi m regade videyo a youn a de fwa pou m wè èske tout bagay ok, sinon se sa. M ap bay yon randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo. Bye!